bèl demwazèl. Silvouplè, ou ka ban m yon minit, silvouplè? Ok, depi anlè mwen ap vini, kòmsi m wè vizaj sa m pa rekonèt li nan zòn nan menm. Kòm pou la premyè fwa w pase nan zòn nan cheri? Non, pa pou la premyè fwa non, men m pa pase souvan. Ah ok, eskize m wi paske m deranje w. But, anfèt, mwen menm mwen se yon polisye nan zòn nan. But, tout moun sou katye a e sou kontwòl mwen yo. Sa vle di, depi yon bagay ap vini ap pase nan zòn nan, e mwen pou rele anvan. But, kòm mwen ap pase la, m pa t rekonèt vizaj la, e pou la premyè fwa m wè w nan zòn nan, m ta renmen kòmsi w ta echanje kontak ou avè m. M pa gen telefòn non. Yon bèl timoun tankou w pa gen telefòn? M pa gen telefòn. Ok. Ebyen kòman w fè pou m ta rankontre yon lòt lè ankò oubyen pou m ta rete an kontak? Kòm jan m di w lan, m pase la, m pa pase souvan non, men yon fwa ankò pandan m ap pase, nou ka wè ankò, men si e pou telefòn, m pa gen telefòn. Ah, ok. Ok, poutèt sa, wi, poutèt sa w di a, m ap rete la pi souvan pou m ka wè w pi souvan. Ok? Ok. M ta swete rewè w ankò wi. Non, w ap wè m ankò, m ap pase, menm si e pa souvan m di w sa ankò, paske m gon moun ki ret pi wo a, e lakay li m sòti la. Ah, ok. Ok, yon lòt fwa. Yon lòt fwa. Ok. Atansyon, ou pa frape. Non, mèsi. Ok. Mèsi. Gade tenten mesye, yon bèl timoun konsa l pa gen telefòn. Kèt, li wè m fè mesye. M te pou ba l nimewo telefòn mwen men lè l jwenn yon lòt telefòn li te ka rele m. M deside anpil pou li menm. Antouka, lè l repase la ankò. Depi maten m kanpe la m pa ka fè yon bras menn. Game nan blaze menn. Shit. Lontan gade depi m pran lari m gentan pa dat wi. Toujou gen yon moun ki vin fè kòb mwen menn. Gade jodi a la m grangou. Menm 4 m poko ka met sou telefòn mwen la e fò m pran granmoun la kanmenm. Jodi a fò m jwenn yon moun ki pase la. Ah, m nan raz menn. Di ok madam, di ok. Ban m tout sa k sou ou, ban m tout sa k sou ou. Degaje w, ban m tout sa k sou ou, sa k nan valiz sa? Sa k nan valiz sa? Pa gen anyen nan valiz la non. Deziye l m wè. An pa gen anyen ladan l, e sa sa l ye? Lage pye w. Lage pye w, m di w lage pye w. Bras li la. M pral lage sa la, m wè si m te ka fè kòb manje m la. Tou al bras li la mwen menm. Zòzò menm. Oh Jezi. Gad jan souf mwen manke koupe. Oh. Oh oh. M p ap pase la ankò. Oh. Sa w genyen ti pitit? Vòlè. Vòlè? Sa vòlè fè w? Pandan m ap desann la. E sa fè m te di w ban m nimewo telefòn ou. Kòman w fè vòlè gentan ateri sou ou la? Yo pran telefòn mwen. Vòlè ki moun yo pran telefòn ou? On telefòn yon kouzin mwen te ban m fèmen pou li. E kou w te fèk sot di m ou pa gen telefòn? On kouzin mwen te ban m fèmen. On kouzin w te ban w fèmen? Pa telefòn nan menm. E nou menm sa, nou toujou ap bay gason manti. Talè a m mande w nimewo telefòn ou di m ou pa genyen. Li pa t pou mwen. Sa vle di ou pa t vle bay nimewo telefòn ou an? Non, e pa pou mwen li te. Ebyen ti pitit, ou wè vòlè sa? Vòlè sa te dwe vòlè ni telefòn nan, ni ou menm ankò. Menm branch pwèl nan dèyè w li te dwe vòlè tande. N ap sispann bay gason manti. Sa fò wi. Se pa pou mwen li te ye. Pou yon kouzin mwen wi. Li te ye. Oh.